Timoun, pran san nou, ann gade videyo sa avè m. Donk, sa m remake nan paran etranje yo, m pa pale de paran ayisyen, ayisyèn yo non. E lè timoun nan tou piti, yo gade talan timoun nan, sa timoun nan renmen, sa l vle fè e kisa k ka pote kòb nan kay la. E w ap wè yo anpil fwa, yo kanpe dèyè do timoun yo, yo ankouraje timoun yo, yo envèsti nan timoun yo. Men podyab, paran pa nou yo, gen anpil timoun ki vin granmoun, ki mouri avèk yon talan kache. Kote ke paran nou, pa nou yo, yo plis kwè fini lekòl, e antre nan inivèsite, al etidye medsin, agwonomi, ou konprann, ale nan dwa, se nan sa ke yo kwè. Donk si w pa yon inivèsitè, se kòmsi w p ap reyisi nan lavi. Pandansetan gen anpil bagay nan vi sa a ki ka rantre plis lajan ke sa yo. Èske w konprann? Donk lè w ap gade yon timoun konsa, ki ap danse byen konsa e ki pa pè piblik lan, èske w konprann? Donk, yon timoun konsa paran l kenbe l, li gide l nan sa l renmen, li akonpanye l nan sa l renmen, m p ap ba w manti, avan timoun sa rive nan 18 an, l ap pote anpil kòb nan kay lan. Avan l rive nan 18 an, li p ap depann de paran ankò ekonomikman. Èske w konprann? Donk, paran ayisyen yo, li enpòtan. Donk, nan moman n ap viv la a, nan syèk sa n ap viv la a, aprann konnen sa timoun yo renmen, aprann chèche konnen sa timoun yo ka fè. Paske jan mond sa prale la, jan vi sa prale la a, si w pa gen lajan, si w pa gen anyen nan tèt ou, m p ap ba w manti, se kòmsi ou menm w ap viv nan mond pa w la. Èske w konprann? Donk, se pou sa m te pote ti videyo sa pou nou, pou nou wè. Donk, lè ke timoun nan gen yon talan, lè l ka fè yon bagay, lè l renmen yon bagay, lè l vle fè yon bagay, donk paran l akonpanye l. Men poukisa paran ayisyen yo, yo menm bò kote pa yo, lè nou gen yon bagay ke nou renmen, yon bagay ke nou ka fè, yo pa akonpanye nou pou nou fè l?